PCH is a little different. The sunset on the PCH is a little different. Buying into the delusion, no one's fault but mine. Overdraft in the dream, thought I was out my mind. No nepotism here, these slave ties. Blood diamonds round my neck, don't let the shame die. Before Riri caught that body, I was anti. The whole brave. Now we could care less about your post game. The most efficient, it don't look fly from close range. The discipline to take you everywhere the prayers can't. Sanctified and we all are just in the Monchè, si m ta esplike w kòman m byen pase la, monchè, w ap di m se manti. Ebyen, pale ak patnè w, menn. Pase monchè, gwo nèg la, nèg mwen. Misye sot fè yon kontak pou mwen la, menn. Sot mennen m kay yon ti fanm la, menn. Monchè, e tèt chaje. Monchè, finalman, jan m t ap viv nan fason m te santi m t ap viv, m te manke yon moun bò kote m. M ap chèche, sa fè konbyen tan, menn, m pa t ka twouve l, men monchè. Jodi a monchè, m di gwo nèg anpil mèsi. Si m ka gen bèl ti fanm sa nan men m, ki mache nan gou m, ki mache nan san m, m mèt di gwo nèg mèsi menn. Paske m t ap pase anpil mizè menn. Sa w di la? M t ap pase anpil mizè men Bondye fè m delivre kounye a m jwenn ti fanm nan menn. Men monchè, ou konnen m renmen avè w menn. Sa fè anpil tan nou n ap keep ansanm menn. Ou konnen m konn doulè w, ou konn doulè m, nou gen pwoblèm fanm, nou gen pwoblèm fè manje, nou gen pwoblèm pou nou Nòmalman menn. Se sa. Men Bondye jodi a menn, gwo nèg menn, anpil respè pou misye, misye delivre m menn. Bay sa, misye lage yon ti fanm nan men m baz. Si w pa t fanm sa a baz. Bon bagay. Men lajè dach fanm sa a menn. Depi m ap rive menn, misye ap di m, sa se fanm nan, sa se fanm nan. Mwen m ap sezi, m ap di kòman m pral rive devan fanm sa a menn, pou m pale. E lè m rive nèg mwen, fanm sa a m antre yon kote a fanm sa a nèg mwen. Byen m byen pase, byen, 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 byen pase nèg. Monchè m tèlman ap panse avè w nan moman sa a. Ou konnen mwen m avè w n ap keep ansanm menn. Ou konnen se M ap byen pase, lè sa mwen m ap se ansanm nou konn sòti menn. M di m ap byen pase mesye, Terence mesye, kòman misye ye menm? Paske ou konnen yon blòdè pa ka trayi yon blòdè menn, m gentan konn doulè w menn, bagay sa yo menn. Kòman menm, ou te nan lari menm, kisa w twouve tou menm? Monchè kòm m te di w deja, lè m te nan lari a, vi ke ou konnen nou sòti ansanm, ou vin arive sòti ou kite gwo nèg pase chèche w. M ta jwenn yon ti grenn nan lari an tou menn. Monchè m felisite w menn. Sa k pi bèl la, byen ke m pa gentan fè anpil dyalòg ansanm avèk manzè men nimewo gentan tonbe, ou konprann. Ah ouais, men depi. Sa vle di lè m rive lakay la, m pral wè kòman m ka rele manzè menm pou m pale avè l. Men sa pa anpeche tou, si m wè gwo nèg tou pou m pale a misye. M poko fon dola mesye. Alo. Non monchè, m prese, m pral jwe yon bòlèt la menn, m pral saka jodi a monchè. Enhen. Non monchè, non monchè, non boul sa pa ka nan lari papa, li pa ka nan lari. Ma ekri voye ba ou pito. M pral kraze yon ti bank la. Dènye kontwòl pou m te fè, Se mwa janvye sa pa bon mwen menm non. Bagay yo piti piti mwen se. M ap tann dènye la kanmenm. Bon bagay. Oh, zanmi pa m. Oh, sa k ap fèt la? Kòman bagay yo ye? Ah, ou konnen, nèg la kousi kousa. Sa k regle menm? Ah, ou konnen. Ah. Pa gen anyen, monchè, pa gen anyen. Ah, ou menm, ou lage biznis lan. Ah, ou konnen, pa gen kòb, ou konprann. Gen boul, men pa gen kòb. Nèg la fè bon, e pa di pa gen kòb, monchè. Ki bò sa, pa gen kòb, monchè, pa gen kòb. Jodi a, m vin yon ti boul la. Ti boul ou vin lage? Yon ti bagay m vin lage la, nèg. Ah, m konnen yon ti reson, e gon ti bagay la, ou pa pran, men. Ti bagay la, ou konnen m toujou. Eh! Ti bagay la. Eh, nèg la. On bon mak wi la. Men pale cho non, ki boul w ap pran la? Monchè, boul m ap pran nèg. M pa konn si w genyen li. M gen tout boul yo wi. 47. 50, 20, 10, ou konn bagay la. E nou menm ki peye pi chè nan zòn nan. E sa, e sa. W ap pran 47? E 47. 47. A pou konbyen? Pou 2 dola? Ou konnen w ap Non, mete pou 4 dola. 47, 4 dola. E 56. 56. A revè oubyen? A revè. Met sa pou 8 dola. 56, 65 pou 8. Pou 8. Mete 20. 20 w ap pran a tout revè? A tout revè. Maryaj doub wi. Ou konnen wi monchè, ou konnen m p ap kite doub la dèyè. Pou konbyen w ap pran l? Mete pou 35. 35 dola? 35 dola. 35 dola. Ou kraze bank la. Ah. Kraze l vre. As I doubled up on my major, then Kanye put out We Major. They never did me no favors, flying standby for a savior. Been on this frequency since Sega. Make this look like a layup. So pay ups, the affirmation that I sing. Don't cry for me. Clear as Ou vin pou 100 dola yo, ou ba bagay gratis wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E sa w ap tou mete l sou li tou? W ap pran l tou? E sa, konbyen kòb sa? Ah, nèg pa mwen, ou mèt ban m 200 pou li. 200? Eh, nou tou tonbe sou gras. Ya, ou konnen, monchè. Bon, konnen lè w jwenn tout bagay, bagay 200 nèg. Gratis. Se prèske gratis m ba w la. Eh! Enben, m ap pran l wi, mete l non. Katon w ap bay oubyen? Non, lajan. Enben, 300 dola. 300? Se, m wè la menm. Ou ka kraze bank la. M ka kraze bank la, wi, nèg. Boul sa ogmante anpil jodi a, men rèv sa w fè a. M ka kraze bank la, wi, nèg. Pase la. E 300 m di w, wi, konprann mwen la. 300. E sa, konbyen sa ye? A e 100, wi. E 100. E sa, konbyen sa? E 125, ou manke, wi. Oh! Ou pa bay kredi? Ah, bon, kòm e ou m ka. Non, men te bay li apre sa. Non, sa m ka bay kredi, men ou konnen bon. Wi, men sa, bon, non, pran telefòn nan kredi, epi m pran telefòn nan demen si Dye vle. Ou konprann? Ah, bon, ok. M ap pran telefòn nan. Ou va vin pran l demen, pa gen pwoblèm. Bon. Pa gen pwoblèm, non. Pa gen pwoblèm, non. Respè, men. Respè, e la. Bon bagay, bon bagay. Ale byen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa jete fich la non, se yon fich ou p ap touche non. Non, monchè, pa fè sa, monchè, m ap sere fò. Monchè. Monchè, kòm nou t ap mache, men, n ap kontinye. Bon. Fò m rive lakay la tou, men, konnen depi maten nou nan lari, men. Ya, men pa gen pwoblèm. Fò m ta rive lakay la. Men pa gen pwoblèm, se yon plezi. Men pa gen danje, men. Ya, n ap pale, kolonn. N ap pale, men. Respè la. Kote sa m t ap byen pase a, mesye? Te mwen sa ap mande m si m byen pase, mesye. Mesye, mizè m ap pase, mesye. Nèg la fin pran lajan w, li lage w nan yon pant. Jan m konnen Terence se yon nèg ki fawouchè. Si m ta pral di misye m mal pase, mesye, kòman m ta pral kanpe devan misye? Bòs Mak! Bòs Mak! Bòs Mak! Kisa? Ah, monchè, ou konn randevou a deja, monchè, jodi vandredi. Di bon? Sa k ap fèt la? Anben, antre non, kòman nèg ye la? Ah, monchè, m pa t anvi antre non, ou konn bagay. Nèg toujou sou aksyon, menn. Sa k ap bay menm? Epi, ah, ou gwo nèg sou ou, wi. Se gwo nèg, menn. Monchè, nou Ou pap vin chita? Chita? M pap chita non, m prese, m gen m al lakay la, m pral regle yon bagay. Ou gen, ou nan wout la? Wi, m sou wout, wi. Kòman bagay yo ye, m vin dèyè. Dèyè kòb la? E, Ti Pòl, m ap ba w lòt randevou ankò wi. A, ou pa ka lage l konsa. Non, sa k pase, m te gen yon bagay avèk yon nèg epi li pa vin kote m. Hein? Ou konnen nou gen wi a non mwen menm. Men m te gen randevou avèk yon nèg, li pa vin. Enben, di m non, ban m kòb la non, tanpri. Jodi a e vandredi. Kisa k pase? Yè m gen yon nèg ki ta vin kote m. Misye ban m yon mato. M al lakay li de fwa m pa jwenn li. Men m gentan konnen m pa jwenn li jodi a, depi se m pa ka pa jwenn misye. A vle di, ou mèt tann jou yo avanse. M pa ba w jou pou m kapab ba w manti, ou konprann? Si m mete w dat, m mete w 8, 15, 20, sesi, sela, m ka ba w manti. Non, monchè, ou pa ka lage. Demen si Dye vle, m ap tcheke misye. Jan sa ye, m ap fè w konnen. E pa sa m te gen. Ou te di ke kòb la la, pi. Pa pale fò menm, gen moun la m pa vle konnen menm. Madanm mwen gen yon ti sè l la ki tèlman zenyèz menm. Si l tande bagay sa la, l ap mete m nan lari bwòdè. Gade. Ou mèt ale. Ou mèt fè m konfyans. Ale, n ap regle sa. Ou konn mwen avè w pa gen pwoblèm. M prale. M espere tout bagay nòmal. Ya, sa ki pa fè w konnen. E ki jou w ap ban m la ankò? M pa ba w jou mèt ale. Gon bagay nou pa pale. Ki sa l ye la? Avan yè w al a bisiklèt la, wi. Non, m konnen m al avè l, monchè. E paske m te bezwen l, wi. Sa fè m panse m te gentan di w m ap pral avè l. Pa met dòmi deyò non, papa. Non, m pa pral dòmi deyò. Bon, e machin pye m li ye. A men pa gen pwoblèm non. M pa gen pàn. M panse avè l, m di depi lakay ou li ye pa ka gen pwoblèm. Non, m pa gen pwoblèm. Madanm mwen di men pa m pati a bisiklèt m vin a pye. M di li lè mwen li ye, li konnen m pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. A men m konte sou ou. A men Ti Pòl, fè frèt wi menn. Ok. Mesye, gad sa bòs m ap fè m mesye. Jan m bezwen kòb la an ijans pou m al regle pwogram mwen an la menn. Gèt menn. M pran chòk wi la. Sa m ta fè la? Ok. M ap jere tout bagay. M konn sa m pral regle. Won't stop me now. Yeah, I'm believing my own hype. Say anything you want, don't say we did it overnight. Your soul not for sale, but everything has a price. Cross my heart and hope to fly, and that we make it through the night. Gone. The sunset on the PCH is a little different. E pa gwo nèg? Yo, sòlda, sa fèt? Sa k ap fèt? Anfòm menm, cheri. M ap rele w talè, m ap pale w. Yo, chita non, man. Yo, dat m ap chache w, man. Ah, nou la, man. Konnen, nèg prèske pa sòti, man. Moman travay pa pèmèt. Monchè, e Bondye ki fè m kwaze avè w la, man. M tèlman ap chache w, man. Sa k tonbe? E m tèlman bezwen w tou. Eh, men nou la, man, nou ka pale. Monchè, e nou p ap pale anpil. An n pase dirèk. Vin dwat, man. E, monchè Widnell esplike m jan ke w jere l. Serye, man? Konsènan de Darline, li di m. Ah, Darline. Oh, wè. Non, misye ap byen pase. Monchè, m jis chèche w la pou konnen ke kòman w ka ede m, man. A fè m retwouve youn tou. Paske misye di se yon bon bagay ou ye. Wè, madanm mwen. Non, monchè. Konnen deja, monchè. Yo, pou fanm ki genyen nan kapon, ou pa jwenn yon fanm ditou ou marye, man. Non. N ap mache an kachèt, se defo. Nou m ka ede w nan domèn nan, men sof ke m gon ti grenn ki fèk vin nan zòn nan la, men manzè te nan yon lòt vil, li vin bò isi a. Men manzè chè, man. Kòman sa? Ah, manzè chè, man. Lè m di w chè a, pou m byen di w, m krache manzè tonbe atè, l fou paske se lò li ye. Men, bon. Alò gen de moun lè w ap rive sou yo, fò gen gason nan gason. Sa ka rive l chè, men se kòman w wè l tou, èske se yon moun k ap vo. Ah, monchè, si m di w yon moun chè, w pa menm bezwen mande, man. W pa menm bezwen mande, man. Aparèy yo fin fè l la, yo tou voye l nan lanmè. M rete kwè moun konsa w wè l yon sèl fwa pa ane a. Ok, m konprann. Men se kòman w ap fè m wè manzè? Ki fason w ap pase pou fè m rankontre a manzè? Èske w si posiblite w fizikman w reponn a fanm sa? Paske fanm sa menm se yon fanm depi w ap gade l, li p ap menm mande w ap anvi envesti. E l pa renmen mande w. Ou gen dwa rele l, ou di a m anvi wè w bagay, sa poko pou di w poto siret. Monchè ou konnen deja, ou konnen si se pou envesti, pa gen pwoblèm. Yon fwa ke l merite envesti, m ap envesti menm. Dènyèman, m al kay manzè menm, n ap nou chita ap pale, m te chèche kay lan pou li, vrèman, n peye l. Epi n te fè de twa jou n pa t wè, epi m rele manzè m di m pral kote l. Kòm yon moun ke m pa t abitye, m jis te bezwen pote yon bagay nan gou l, ou konprann, yon bonbon, chokola, yon ti krèm. Li di, a non, pa bezwen okipe w, pote yon sirèt. Leo, lè m di w pye m mare a menm. Ah, tèt chaje menm. Tèt chaje. Jis, ka lage l lanmou menm. Manzè se yon moun ki travay di, li jis bezwen sa. Monchè, m tèlman prese arive jwenn manzè ke lè jwenn nimewo a, m ap pran nimewo a pito. Ah, bon, pa gen pwoblèm monchè. Pran nimewo a epi. Men si m ba w nimewo a, pa prese rele manzè. Ou konprann? Ou ka tann jodi oubyen demen. Swa pou jou demen pase, ou konn rele aprè demen. Ou konprann? Pou l ap poze w kesyon, pito mwen menm m rele l, m eksplike l, epi m gen dwa fè l kòl. Ou konprann? Men sa m ap di w, pa fè m pase wont. Non, monchè, pa gen bagay konsa non, menn. Pa gen pwoblèm. Ban m nimewo a. Mete nimewo a pou mwen. Pa gen pwoblèm, menn. M mete nimewo a pou ou, menn. Monchè, wè, bon. Jan Hugo, mèsi wi, menn. Mwen pa gen pwoblèm, non, menn. Pa gen pwoblèm, ou mèt kite sa nan men m, m ap pran dispozisyon. M konte sou ou wi, menn. Ah, monchè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wè, menn. Pase sou fiyèl tout nan zòn nan. Pakèt mawozo gwo soulye, gwo zòtèy vin dèyè fanm. Yo genlè di mwen Jezikri a. M panse m pa t ap fè anyen. Dènye kliyan sa k pase la a, li ranje koze l. Patwon, kòman nèg ye la? Oh! Bon bagay! Sa k gen la, sa k gen la? Monchè, m gen yon pwoblèm la menn. Sa w pote nan kay la la? M gen yon pwoblèm la, sa k ap fèt la? Eskize m si m lonje la. Ah, non, pa gen pwoblèm non, ou ka chita, kay la e pou ou li ye, monchè. Ah, m ap chita, m gen yon ijans, m bezwen, m gen yon bagay an ijans pou m al regle. Yon pwoblèm m gen la menn, m pa konnen si w te ka ban m yon ti kòb pou m te ka sa la. Ah, m gen yon ijans menn, m bezwen al jere sa. Oh, la pa menm gen kawotchou, non bon. Non, bagay tou nèf, bagay tou nèf. Ou gen papye l wi? Wi, tout bagay nòmal nan menm la. Ay pa m li. Nòmal e pa m. Ah. 5 mwa m gen depi m ap manyen l la, depi m ap woule. Gen papye l? Wi, tout bagay nòmal. Sa e kle l si toutfwa ke ou bezwen kle l, m ka ba w kle la. Paske pa mwen, fò m ba w tout bagay nèt. Ebyen. Men kle, m pa konn konbyen kòb w ap ban mwen. M ap ba w 100 dola sou li pou yon semèn. Non. 100 dola twò piti paske se 250 dola m gen pou m ale regle bagay la. Oh, 250 dola non. Eh, monchè, bay ou ka, bay sa ou ka achte l nan 150, m pa ka ba w 250 tou non, monchè. Patwon, ou pa ka kraze bagay yo konsa. Men pa kraze non, men konsa biznis lan fèt men. 150. Wi, men kawotchou pa menm bon, bagay sa, wi, si l pèdi. M fèk met sa, m fèk met kawotchou sa, patwon. Mwen te tounen kote w t al mete l la. Fè w bon pi bon. Eh, patwon. Ebyen, bon, kòm ou pa gen pwoblèm, m ap ba w 150 pou li, men yon semèn. Yon semèn? M ap fè tout sa k depan de mwen pou m pote l ba w. Yon semèn w ap pot 200. Si m fè plis ke yon semèn? Non, yon semèn w ap pot 200 pou tire l. Mwen pa gen jou dèle non, bò isi a. Ou met twòp sou li patwon. Non, chè, twòp. Enben, pa gen pwoblèm. Fèmen m pral fèmen la, si w pa bay. Pa gen pwoblèm patwon, mèt travay mwen, mèt travay mwen. Mèt travay mwen. Li pa gen pwoblèm sa. Ay, sa se yon ka k pa ka repare. Enben, ok, men pa ka repare. Fò m travay sou li. Fò m al jere sa. Kòman w rele, kòman w rele? Ti Paul! Ok, m sonje w te vin la yon lè deja. Ya. Se m te fè bon afè avè w. Non, non, mwen brikabrak, brikabrak sa e brikabrak pa m. Depi m gon pwoblèm se la m vin jere tèt mwen. Se vre m sonje. E brikabrak pa m. E ou sou kè m e frè m ou ye patwon. Nou pa gen pwoblèm, n ap jere w. Frè m ou ye. Nou k ap ba w kòb k ap mete. Aprè 8 jou, w ap pot 200 dola. Dakò patwon. Dakò? Nou pa gen pwoblèm patwon. M ap fè tout sa k depan de mwen pou m remèt ou kòb la avan 8 jou a menm. Paske m vle kenbe mo m mwen menm. Ou pa gen pwoblèm non. Ou konnen lakay sa e lakay ou li ye. Mèsi patwon. Si 8 jou a pase, si toutfwa ta genyen yon enkonvenyan, oubyen avan 8 jou a, ou sispèk ou pap gentan prè, ou ka pase kote m, m pap met anpil sou ou. M ka met yon 30 dola sou ou. Ou se yon sitwayen zòn nan bezwen. Ou pa gen pwoblèm non. Ou se yon sitwayen zòn nan bezwen. Monchè, m gen ti bagay sa a tou wi, m pa konn si w enterese. Paske jodi a bagay la pa twò bon. A yon gwo mak wi. Lè w tounen depi w gen mwayen m ap fè l avè w. Non. Sa pa chè. M pral tcheke, m pral tcheke. Ya. Konprann? M pral tcheke. Pa gen pwoblèm non. Ebyen, m kontan wi. Ebyen kòm nou di. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. A pa l ale l pa wè lajan an.